two, one, two, ah. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Ah. For the longest we've been jamming in the party, and you want it on me, pushing everything. Right back on top of me, yeah. And if you think you will get away from me, you better change your mind. You're going home, oh, oh. You're going home with me tonight. Let me hold you, girl, caress my body. You got me going crazy, oh. Turn me on, turn me on. Let me hold you, girl, caress my body. You got me going crazy, oh. Turn me on, turn me on. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Samedi 24 novembre 2018. Kiss me, squeeze me. Hug. Bonsoir Brésil, bonsoir le monde. Kiss me, squeeze me. Hug me, hug. Bonsoir Haïti également. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. C'est votre show, show Samy, hein, depuis Brésil, Santa Catarina, ville Xaxim. Brésil, animé par Jean-Paul Samuel, l'homme qui fait la différence au micro d'or, hein. Ambassadeur, ambassadeur. Bonsoir tout le monde, bienvenue. Dans pi gwo show peyi a, avèk pi gwo animatè. Sèl animatè Brésil rekonèt, hein. Kòman nou ye? Nou konn prensip la deja. Vin bay love la. Jodi a nou gen pil bagay pou nou pale nan show a. M ap mande nou pou nou share live la, silvouplè. Fè le monde konnen Samy online. Samy live, eh. Ok, Samy ap fè pil bagay. Jodi a nou pral pale un peu de yon jazz konpa ki fèt nan peyi Brezil. M ap pote tout enfòmasyon yo pou nou. Epi nou pral pale de atis Fredlin. Nan show Samy an, nou konnen se pi gwo show ki gen nan peyi a. Share live la, epi di m nan bon, rele m anbasadè a. Aswè a m bezwen 100 moun ap gade m. Yè swa m mande l, m pa t jwenn li. M retounen back. Kiss me, squeeze me, hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Ah. Kòman nou ye? Show Samy an. For the longest we've been jamming in the party, and you want it on me, pushing everything. Right back on. Ebyen, trè rapidman, medam, mesye, m pral envite nou swiv avèk mwen. Mwen reyaktive de Juanito. Ebyen, bonsoir tout le monde. Moun Canada, bonsoir. Paris, bonsoir. Les États-Unis, bonsoir. Nos amis Paris. Bonsoir tout le monde, hein. Guyane française, Chili. Men animatè serye a. M ap envite nou enjoy avè m de Juanito, mwen aktive, mwen reyaktive. Ok, se tout anbyans ke nou genyen pou aswè a. Ok? Sa se Juanito, ou t ap mande pou mwen. Men mwen! Mizik sa gen anpil bèl pawòl ladann. Mwen reyaktive. Mwen reyaktive. Mwen reyaktive. Mwen reyaktive. Si mwen ta pran tan pou m eksplike tout sa mwen di e yon mizik pa pase. Sou chemen m tout sa mwen rankontre. Pwoblèm, difikilte, kalamite. Pou kèk rezon mwen pa chwazi pale. Sa k rive m yo mwen pa menm detaye. Se vre m atis men tou m gon vi prive. Menm jan ak paw la mwen vle respekte. Ou tou panse m ta gon karyè k ap byen mache. Pou m ta deside pati al chita on kote. Si de mizik mwen viv se avè l mwen manje. Non mwen pa rayi tèt mwen. Ann fon ti panse. Lè w pa konn yon bagay pa kouri kritike. E anplis fò pa. prese kwè tout sa w tande. Jodi a Bondye ban mwen fòs pou m relanse. Nan pouvwa pa l mwen swete mwen pa janm kanpe. Mwen reyaktive. Samy reyaktive nan show Samy an depi Brezil, hein. Nou pral pot tout aktyalite yo, tout bon bagay k ap fèt nan moman la. Mwen reyaktive. Mwen reyaktive. Pou sa k te panse m fini yo. Mwen reyaktive. Sa k t ap pale mal de mwen yo. Mwen reyaktive. Mwen reyaktive. Mwen konnen demen pa asire. E pèsonn pa ka chanje le pase. Se prezan nou sèlman ki konte. Se de li sèlman nou ka pwofite. Nan lavi sa fò pa tann bon moman. Se pran tout vye moman yo fè yo bon. Konvenk tèt ou menm si w ta nan touman. Se ou k bòs lespri w, se ou ki patwon. Nan istwa lavi m sa se leson mwen tire. M ap tann ou menm si lavi mete w kanpe. Pandan m ap chante la se tan ki ap pase. Don Bondye ban m nan mwen p ap kite l gaspiye. Moun ki fò a se pa moun ki pa janm tonbe. Men se moun ki tonbe ki konn jan pou leve. Sa ka rive sou chemen mwen te dewoute. Mwen reprann tèt mwen kounya mwen reyaktive. Mwen reyaktive. Pou sa k t ap mande pou mwen yo. Mwen reyaktive. Pou sa k te bezwen m tounen yo. Mwen reyaktive. Mwen reyaktive. Mwen reyaktive. Pou sa k te panse m fini yo. Mwen reyaktive. Sa k t ap pale mal de mwen yo. Mwen reyaktive. Mwen reyaktive. Gen fanatik ki fache paske m te gentan fin gate yo. Wè, jodi a menm nan je, mezanmi mwen pa ka gade yo. Sa k t ap di ke se chak ane ke Wanito la konn videyo. Wè, kounya se tankou lapli m pral fè efò pou mwen vide yo. Pa kite moun di w li twò ta pou rekòmanse. Nenpòt rèv ou genyen ka reyalize. Menm si w te fè yon kanpe, ou ka reyaktive. Non li pa janm twò ta depi w gen volonte. Mwen reyaktive. Pou sa k t ap mande pou mwen yo. Mwen reyaktive. Pou sa k te bezwen m tounen yo. Mwen reyaktive. Mwen reyaktive. 10 heures passées de 10 bonnes minutes dans tous nos studios, mesdames, messieurs. Share live la. Sa se show pa w la, show Samy an. Mwen reyaktive. Mwen reyaktive. Mwen reyaktive de Wanito, mesdames, messieurs, se tout sa ke nou te pote pou jodi an. Yo t ap ri m anpil. Kòman nou ye la menm? Share live la pou nou silvouplè, se tout pou nou kapab enjoy avè l. Mwen wè tout mesaj yo. Share live la, share live la. Chante! Fè m wè nou abò. Bezwen 100 moun. Gade ekip gwo moun k ap gade m la. Share, like, kòmante, di m ki kote w ap swiv mwen. Rele m anbasadè. Pa bliye nou di jodi an nou pral pale de yon gwoup mizikal nan peyi Brezil, espesyalman Jwenvil. Men m vle wè m gen plis moun k ap gade m. Nou pral pale. Nou gen moun k ap chèche enfòmasyon pou nou. Nou gen moun nan kat kwen Brezil la. Bonswa tout le monde, bonswa Revinel, bonswa Modeline, Biwan, Claudy, kòman nou ye? Vladimir, Stenio, bon frè Johnny, moun Chili yo. Nou konnen nou pa gen anpil lè devan nou. Alò ann fè yon ti pale de gwoup Katlas li menm jodi a k ap fè grand premyè nan Jwenvil. Night Club Dallas aswè a la menm. Yon gwoup konpa. Mesye yo ap depoze konpa nan Jwenvil aswè a. Mesye yo, m p ap ban nou manti. Brezil la aktyèlman la genyen 3 gwoup, 3 djaz. N ap vin ak rès enfòmasyon yo pou nou. Pa bliye ke show sa ap la chak wikenn. Men fòk nou ban m ankourajman osi, hein. Epi nou fè m gen plis moun. Ban nou tout aktyalite. Moun k ap fè hit nan Brezil. Moun k ap fè bagay serye. Mesye K-Tlas yo menm, aswè a ki ap fè grand premyè nan Joinville, Santa Catarina. Yon sèl bagay mesye yo fè. Depi w an koup, ou ale avèk 40 reais, hein. Sèl bagay mesye yo, mwen menm, mwen gen kontwòl. Mesye, nou poko, alò m pa di nou pa ta ka fè grand premyè nou, men mesye, omwen si n te gen yon mizik nan lari an, lè nou t ap fè l peye antre. Men si nou poko gen mizik, mesye, m panse ke nou te dwe repanse bagay yo. Nou asire ke nou envesti yon kòb epi nou fè tout moun vin enjoy avèk nou pou la premyè fwa. Pou wè sa nou pote. Paske se entèpretasyon ke n ap fè sèlman aswè a. Alò, se sa m genyen kòm enfòmasyon. M panse ke si nou te gen yon vèsyon, yon mòso mizik nou t ap ofri moun yo, se nou menm ki fè l. M panse ke l t ap mye si nou te pran lajan rantre. K-Tlas nan Joinville. Epi n ap fè yon ti rale tou. Mesye Koulitiba. Chak pwogram ki fèt nan Koulitiba, mesye, kraze pwogram yo. Li pa fè sans. Se sèl zòn sa ki gen plis goumen. M salye tout moun ki byen konekte avèk nou. Mèsi paske ou peze bouton share la. Ou pataje pou nou. Ankò yon fwa, pou moun ki apèn branche, non pa m se Jean Paul Samuel, l'homme qui fait la différence. Samy bèl vokal, animatè moman. Yon piti k ap vini pami gran yo, nou mèt konte m pami gran yo depi aswè a la menm. Epi si w renmen ban m respè a, share live la. Epi kòmante. K-Tlas. Epi mesye, si n ap fè bagay serye, e pa bliye rantre an kontak avèk Samy nan 49 98 28 10 31. Lè sa, n ap bay mizik nou, epi lè sa n ap kapab pale plis de aktivite. Pa bliye mwen di, si pou nou te pran lajan nan men moun yo pou rantre mesye nan pwogram nan, li t ap mye si nou te sòti de twa vèsyon, de twa mòso mizik pou n te ofri avèk moun yo. Lè sa, nou te kapab pran lajan. Men piske se entèpretasyon, m panse nou te ka reziye nou mesye, nou te fè l gratwit. Se tout ide pa m. Apre sa, lòt semèn, n ap vin avèk rès enfòmasyon pou lòt djaz ki nan peyi Brezil yo. Epi ou menm ki se yon jèn atis nan peyi Brezil, pa bliye rantre an kontak avèk mwen. Nego François, bon bagay, depi Ayiti. Share live la, silvouplè. Ankò yon fwa, non an se Jean Paul Samuel. Jean Paul Samuel, si n vle n kapab di Samy anbasadè a. Anbasadè la jeunesse au Brésil. Piske nou konnen jodi an se samdi li ye, n ap ba w yon ti live de Nu Look, Konfye Mefyan. Mizik sa a, mesye, nou konnen ke Gazzman Couleur li menm ki te fè 9 a 10 an nan djaz la, li te fè de pa, li te vin lèse djaz la. Aprè Pipo vin fè sèlman 2 zan nan Nu Look. Rapidman Pipo ale. Ebyen papa Ali Larivière ki se Daniel Larivière. E ba sa, e live lan ke m vle pase pou nou. Bon, ok, la. Li menm li ekri mizik sa, di gade, chante sa, toutan ke ou nan djaz la, Ali, ou pa gen dwa fè pèsòn konfyans devan djaz sa. Ou ka kenbe l. Jiskaprezan, Ali sou 2 albòm sèlman li menm devan djaz la. N ap byen kenbe, hein. Ebyen, share live la, si nou ka ba tout bagay sa yo. Salitasyon, Manmi Rit, Rit Castor, depi Giyàn Fransèz. Men pitit gason nou an, moun Fonnènèg leve men nou. Bo! ke nou di an, share live la pou nou silvouplè. Pa bliye jodi a se samdi 24 novanm 2018, medam, mesye. E show Samy an nan peyi Brezil, jan ke nou anonse l la. N ap salye Scoop. Ann fè l konsa pito. E live li ye. Alò nou va eskize, hein. Share live la pou nou silvouplè, depi Brezil. Woy! Mi cho a! Cho k pi cho nan moman. Avèk pi gwo animatè nan peyi Brezil la. Labib te di l, yon Samy, yon Samyèl ki pral fè yon mèvèy. Men piti sa pral pran endepandans lan nan Brezil. Big up Maxi Cadet, Le Finel. Tout moun Chaching, bonsoir de la part de Negro. Gade m bezwen plis moun nan live la silvouplè. Woy! Confiant et méfiant sur le podium de la radio Passion. www.radiopassionfr depuis Brésil. Moun yo vle kraze show a nan menm. Y ap rele m. Silvouplè, Deplim Live, pa rele m. Woy, les États-Unis, bonsoir. São Paulo. sèl animatè sa ki pral kraze Brezil la. Gen anpil lòt ti animatè ki kòmanse pè. Mesye, nou pa bezwen pè. M pa vin pran plas pèsòn. M vin a tout chèz mwen, mwen menm. Fanatik pa m yo toujou ap tann mwen. Pa m yo pa konn anba live nou, mesye. E mwen yo konn ap tann, hein. Konbyen fwa ou share live la, hein? Woy! Maxi Cadet, sa k ap fèt? Polydor petit frère, anfòm, anfòm. Men show pa nou. Pa bliye share, share show a. Share live la, silvouplè. Sa p ap rive m ankò. Pou cho Samy an kanpe. Fè tout tan sa atè. Jamè. Mesye m yo, si sa p ap rive m. Èske nou la? Mi anbasadè, mi pakèt afè, mi lòm mikwo a. Gade fanatik anba live la. Share li silvouplè. Fè lemond konnen isi gen mèt la. Brezil la. Animatè. Mèt la. Men mèt la. Men pwofesè. Men piti k konn fè jeu a. Epi pandan n ap di sa, nou se yon atis konplè. Pran prekosyon, pran prekosyon zanmi, pran prekosyon, pran prekosyon zanmi, pran prekosyon, pran prekosyon zanmi, pran prekosyon, pran prekosyon zanmi. Se pa tout moun k ap pale avè w ki vle di zanmi. Se pa tout moun k ap di bonjou ki vle di lamitye. Se pa tout moun k ap souri avè w ki vle di zanmi. Se pa tout moun k ap lonje konpa ki vle di lamitye. Show Samy an depi Brezil, Santa Catarina, medam, mesye, kòm nou konnen deja, avèk youn nan pi gwo animatè ki gen anndan peyi an, jan ke nou te anonse ke show sa li menm, nou la chak wikenn pou nou pote anbyans lan pou ou, kèlkeswa kote w ap swiv nou, se te Mefyan, Konfyan e Mefyan, hein, de Nu Look. Share live la silvouplè, paske m pa renmen lè moun yo desann anba live la, m renmen lè n ap monte. Pa bliye aswè a PHB Production ap prezante Katlas, youn nan nouvo gwoup mizikal nan peyi Brezil aswè a la menm. Grand premyè sòti li nan Dallas Night Club. A di, nan 4 an a 5 an pli ta, Brezil ap anvayi avèk djaz. Nati m te di nou sa. Nan 4 an, 5 an pli ta, nou pral gen anpil bèl djaz nan peyi Brezil. Epi lòt konsèy ke m te genyen pou lòt mesye yo. Si toutfwa ke nou t ap fè yon bagay konsa, m panse ke nou te ka chwazi, si nou te vle fè P antre, nou te ka chwazi envite yon gran djaz pou vin jwe pandan ke nou menm n ap fè grand premyè sòti nou. Apre sa, bon bagay. Kenbe rèd, pa moli. Jan ke nou te di yè swa e nan live lan, nou te di ke gen anpil pwogram ki fèt isit Brezil, majorite pa reyisi, se paske mesye yo pa fè pwomosyon. Nou te di sa paske yo pa bay jèn animatè yo espas. Yon bagay serye. Egzanp mwen menm, paske lòt semèn nan m pral anvayi avèk moun nan live mwen yo. Donk se youn sipòte lòt li ye, fòk nou konn sa mesye. Pa egzanp, yon nèg ou deplase yon gran atis, ou ta envesti omwen 70 000 reais, 80 000 reais, fò make sure ke pou antre kòb la. Youn nan erè mesye yo te fè, mwen menm e pa paske m te fache kont oubyen ke m gen yon jalouzi. Mesye yo te antre DJ Beat se isit. Yo antre Guy Wewe vin fè live pou yo. Se yon lajan pèdi mesye. Guy Wewe bon vreman. Men li pa gen plas li la. Ou konprann sa m vle di nou an? Sa vle di depi ou deplase misye fòk ou gon bon kòb nan men w an pou envesti, pou jere misye nòmalman. Donk se pa sa sèlman ki ka fè nou gen popilarite a. Nou gen anpil bagay ke nou ka fè. Donk a vrè di, pwogram James lan, asirèman ke l pa reyisi. Paske mesye yo chè. Mesye, lè n ap fè yon bagay, fòk nou met tèt nou ansanm pou n fè yon bagay nòmal, menm jan ke m mande avèk chak grenn pwomotè k ap gad show sa la, an nou fè yon ekip solid pou chak pwogram ke n ap fè pou n reyisi avè l, paske nou gen Samy, apre lòt ti animatè yo nan vil la ankò, y ap vini apre, men an atandan ke nou kapab kenbe pou nou lage bagay serye anndan peyi a. Donk lè sa a, lè n ap fè yon pwogram, n ap sèlman pataje mesaj la nan WhatsApp, li pa sifi mesye. Ok? Nòmalman nou dwe make sure pou nou antre kò yo epi pou nou fè pwogram yo nan lè ke nou dwe fè yo a. Paske gen yon moman k pral rantre la, Brezil pral gen fredi, fòk nou asire nou pou nou fè pwogram nan byen. Epi jan nou di an, lòt semèn n ap gen pou nou pale de lòt djaz ki gen anndan Brezil lan. N ap pote tout enfòmasyon yo pou nou. Men pa bliye fòk nou share live la, envite zanmi nou gade avèk nou. Jodi samdi 24 novanm 2018, Show Samy an depi Brezil. Bèl fi, bonswa. Nou pral fè yon ti pale de Fredlin François, li menm ki se yon jèn atis ayisyen ki deja featuring avèk papa rap kreyòl la ki se Fantom nan plizyè mizik. Si n ta pran egzanp Lè m wè w avèk Li twò ta. Mesye sa sòti albòm li ki rele Nonm se mizik. Fredlin François, si w anba live lan fè n wè w. Gen anpil gwo atis k ap gade m e sa k fè m plezi. Epi gwo animatè ap gade m. Ebyen m ap envite nou tande yon mòso nan mizik Fredlin François. Albòm sa gen 15 tit sou li. Fredlin François li menm ki son bèl jèn atis. Mwen avè w featuring Misty Jean de Fredlin François. Atis Martino, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Yon gran atis menn k ap gade m la. Bon bagay yo. Nou gen bagay nan men nou Martino. Nou jis dèyè. Nou se bon plant men n tonbe nan move tèren. La voix de Fredlin François, yon jèn atis ayisyen, jan ke nou sot di an, ki soti e albòm li ki se Non pa m se mizik se non m. Mesye sa fè anpil efò, li gon bèl vwa. Pa bliye share live la pou nou silvouplè. One, two, one, two, ah. Show sa pase sou antèn sa chak weekend. www.radiopassion.fr FR, hein? Depi Brezil, hein? Alò, ou menm ki se yon jèn atis, ou ta renmen fè pwomosyon, ou kapab rantre an kontak avèk mwen pou nou negosye sa. Sa n ap pale de ou, hein. Di m konbyen fwa ou share live la? Konbyen fwa ou envite zanmi w gade? Show Samy an, moun Giyàn, kòman nou ye? Rapidman, medam, mesye, m ap envite nou tande avèk mwen Bag la de Djakout Number One. Live li ye. Jodi a nou konnen samdi li ye, menm lè m gen pou m pale de kèlke atis, tankou m sot pale de Ti Kras de Fredlin François, ebyen se konsa ke m ap toujou pran live, paske weekend ret weekend. Pipo, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Share live la pou nou silvouplè. 10 heures passées de 35 bonnes minutes dans tous nos studios. Pa bliye ke m di m pa vin pran plas pèsòn. Nou mache ak tout chèz nou, mesye. One, two, one, two, ah. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Show Samy nan peyi Brezil, chak weekend. Se konsa n ap toujou la pou n pote enfòmasyon pou ou. Pa bliye share live la. Epi di ki kote w ap swiv nou. Gen moun ki di, jan w anime a piti, ou byen pase. Èske e vre? Epi menm mèsi avèk moun ki kòmanse rantre an kontak avèk nou pou n siyen kontra pou sponsor. Lòt semèn m ap gen anpil bagay pou m pote pou nou. Fòk nou fè sa rapid mesye. Paske nou bezwen lajan pou n fonksyone. Tout jèn atis ki nan peyi Brezil mesye, an nou fon lòt bagay, an nou met tèt ansanm pou nou kapab balanse, pou nou fè sa nou gen pou nou fè. E jan ke nou vle fè l la. Alò isit deja gen djaz ki kòmanse fèt. Mesye k ap chante an solo yo rantre an kontak ak Samy. Vin pase nan cho sa. Ebyen, medam, mesye, m chanje karaktè show a. M pral fè yon lòt bagay la. M pral tounen bouton an. Nou konn sa l ye deja. Alò, silvouplè, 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 depi nou wè m live, pa rele m, silvouplè, paske n ap detounen show a. M sipriye nou an gras, silvouplè. Silvouplè, depi nou wè m live, pa rele m. Ann pran Mtawoule de Fredlin François, li menm k ap swiv nou la, depi an Ayiti. Jan ke nou t ap pale de albòm nan talè an. Alò, albòm nan gen 15 vèsyon sou li. Jèn atis la, li menm ki deja featuring avèk Fantom, papa rap kreyòl la, jan nou te di la. Pandan ke n ap chanje karaktè show a. Epi moun k ap rele yo, silvouplè, nou detounen show a yon ti kras. Lè konsa l pa nan avantaj mwen. Silvouplè, m priye nou an gras, ann fè yon lòt bagay. Ok, jan ke nou te anonse l la, se atè M ta woule de Fredlin François, jan ke nou di an. Ou menm ki pa rekonèt Fredlin, li se yon jèn atis ki featuring avèk Fantom, e li twò ta, nou kapab di. Se youn nan mizik yo. Show sa rele Show Samy an depi Brezil. Nou menm e la nou ye. Alò, nan pwojè ke nou genyen pou moman yo la, n ap travay pou nou wè si n a chanje non show a. N ap travay sou sa. Epi n ap vin avèk tout logo. tout sa ke nou gen pou nou fè ki pozitif. Mèsi avèk chak grenn moun ki chwazi e sipòte nou nan fason yo kapab. Fè atansyon a ini. Ata bagay kòman w ye? Twòp bagay. Donk show sa la, nou la pou nou pote enfòmasyon pou nou, sitou aktyalite, padon, aktyalite ki ap fèt nan peyi Brezil. Show Samy en live. Pa bliye share, kòmante, like, envite zanmi w gade avèk nou. Epi di ki kote w ap swiv nou. Premye bagay ou dwe fè lè w monte nan show sa, nan live la, ou dwe kòman share li, apre sa w kòmante, apre sa w like li. Èske nou la, hein? Ban m chanje, ban m chanje, m anvi dedouble. Lib ou lanmò de Barikad Crew, medam, mesye, trè rapidman, gon zanmi ki te fè kòman demand la, la. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ban mwen. Paske m p ap jwenn lòt moun nan. Chwa nou, chwa nou, pa lòt revolisyon. An nou mete grenn pou nou kase chenn ke nou gen nan brenn. Fils du monde pa gen ki two pase yo sispèk tout te vant pase yo pèp la te an kòlè met aksyon devan pou l te pale yo chen kale yo tèlman vòlè yo fè tan pouse pate yo sa di se sa Paul di Pierrot chak di Pedro k danse Petro e dje Petro èske w ka di m sa w fè avèk lajan Petro fè pèp la panse l ap vanse san fè yon pa ki ta nago twòp palemantè k palemantè pale lanbè twòp abolotcho fo ministè anyen a fè twòp ti sousou souf nan tchou boujwa ti grangou. Twòp aziray, twòp salte, lidè lougawou. Kounya li lè pou n batay kont tout koripsyon. A wi li tan pou yo wè nou pran. Big up tout baz Brésil. Nos amis Guyane française, Paris, bonsoir. C'est votre show, show le plus chaud. Non pa, non pa jwe. L'homme le plus cordial. Au micro d'or. Se pou dwa nou, peyi nou, nou dwe pase a laksyon. Big up Reagan, ki pa janm pa la. Chwa nou, pa lòt revolisyon. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. An nou mete grenn pou nou kase chenn ke nou gen nan brenn. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. Ey, fils du monde sa gen. Di nou kisa sa vle di, pèp la k ap fin deperi. Yon dat politisyen k ap bay manti, youn pa ateri. Mwen wè bagay yo piti, ti malere k ap soufri. Pandansetan n ap peye taks, se pouvwa n ap anrichi. Gad kòs yon kapital ki pa gen lopital, ensekirite. Share live la pou nou, silvouplè. Y ap gaspiye lajan nan kès leta lontan. Sa k ap batay pou chanjman, poutan bagay yo ret menm jan. Nou di se. Yo di depi Samy live, lòt animatè yo pa gen moun avèk yo. Nou pa pran nan pawòl ankò. Edikasyon se lò, fòk nou fè plis efò. Konstwi lekòl, inivèsite, nou vle yon demen miyò. Gade byen w ap wè, se nou k toujou vote valpa yo. Aprè se menm nou menm ki pran lari k rele aba yo. Yo bay pèp manti, yo di y ap fè pase vwa pa yo. Aprè sistèm nan toujou ba nou kenbe menm pa yo. Pa kwè n ap fè vim nan pran fo pawòl, vye pwomès. Pandan nèg sa yo se plede vòlò, mete vès. Nan fè move dil, yo fin vann peyi a bay boujwa. Depi y ap fè milyon, pèp la mèt naje nan labou a. Nou bouke ak eli sousou yo, figi moun ki se toutous yo. Ti gwoup fanmi k ap souse peyi a depi se pou bous yo. Kilè pou n revòlte, pou n rele chalbare, pou sa chanje, pou lavi malere. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. Se pou dwa nou, peyi nou, nou dwe pase a laksyon. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. Se pou chwa nou, chwa nou, pa lòt revolisyon. Viv ou lanmò, viv ou lanmò. An nou mete grenn pou nou kase chenn ke nou gen nan brenn. Viv ou lanmò. Stenio! Fils du monde sa Esklavaj moun ap fè sou lòt moun se yon fenomèn, yon fenomèn ki te toujou egziste nan limanite e yo te pratike nan tout sivilizasyon depi tan lontan. Zansèt nou yo pami premye gwoup moun ki te bay libète. Premye peyi n nan se premye peyi nan lemond kote n revòlte esklav pèmèt nou te kreye yon. 10 heures passées de 48 bonnes minutes dans tous nos studios. Bonsoir. Bonsoir tout le monde. Ou menm ki apèn branche. Sa se show pa w la. Show Samia depi Brezil, hein. Sou latè sa dwe ret grave. Avec l'homme qui fait la différence. Stasyon pasifik, tout moun konnen sa se devwa. Nan dosye Petro Caribe a, kontinye fè tande vwa. Ayiti, Ayiti. Que viva Haití! Ou lib ou lanmò. medam, mesye, jan nou konnen l lan, nou avèk pi gwo animatè nan peyi Brezil la. Rapidman, m ap envite nou tande lè m ap ekri de PIC. Nèg Petyonvil. Mesye sa nan zòn Tèt Dlo, lakay an. Gen anpil moun la. One, two, one, two. Yo souvan di e moun anwo nou ye, men pa vre non. Lè m ap ekri de PIC, mesdames, messieurs, sur le podium de www.radiopassionfr. FR, hein, depi Brezil. Lè m ap ekri. It's the P to the I to the I, nigga. Yeah, check it. Lè m ap ekri, m pa sèlman fè l an plim sal kaye. M pran tout san m, ni sa k koule nan venn, ni sa k kaye. M konn konnen m pral ekri san m poko menm konn sa l ka ye. Li ka rap, pwezi, powèm, si lèt fò l pa kaye. Pou l pa gaye, m plede baye nan ranje mo k te degaye. Sa m te graye, atire atansyon kou fanm ki debraye. M ekri anpil, paske m pa pale anpil, e si m vin fou m pa pa nan pil. M ekri l nan balèn, li pase kouran, wè l pa ka nan pil. Lè m ap ekri, se pou m mande sa k ap fèt. Pou m pale de sa k pral fèt, sa m reve k fèt. Sa k plede fèt, defèt, sa k te fèt, e pale de vèy e de fèt, de frèt, kach avèk kach ki gen ant siksè e defèt. Anfèt, m ekri san rezon, ak tò ni rezon, sou rezon ki fè lyezon ant chak mo ki nan chak rim, chak nesans oubyen chak krim, de dlo nan je m oubyen chak rim. Donk se chak lè m anvi pale de don konnen chak rim. M ekri m, paske m pale de vi m e de mizè m nan ekri m satisfè tizè m apresize m flo m te tou. Yeah, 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 yeah. José Mianda Rose. Piske m asire nou p ap ekri menm jan. Depi Brezil. Plizyè m depi. La nou ye. Gonzag sou wout la m fon zigzag, m ekri l dous, m ekri l anmè, gen k ban m respè, gen k ban m plis vag. M ekri lè m p ap fè anyen, m ekri lè m sou ekri. PIC a gon plim majik. M ekri tou lè m sou. Chak grenn mo se gram fat, so m ekri lè m sou megri, m ekri sou patnè sou egri, m ekri lè m sou ekri, ban m wè. M ekri sou lè m sou ekri, m ekri lè m fucked up, lè m lisid e menm lè m sou mekri. M ekri pou m bay lide mwen nan lis lan pou m valide mwen, kite mwen ekri pou m ka pale nou de nou de lide mwen, m ekri pou rans, pou n ka fè konesans san n pa fè bri e nan yon sans m ka di m vin vann konesans san m pa fè pri, san m pa febli, m vin ekri pou nou pou yo pou li. M ekri mizik pou chante, m ekri tèks ak liv pou li. M ekri sou baz mwen ak sou zansèt yo pou m pale de brav. M ekri sou politik peyi m nan lè m sou fè epav. Se grav, m ekri an esklav, an m libe, an afranchi. M ekri pou m tou gen anpil limit nan vi sa pou w pa franchi. M ekri an dèy w ap anvi m lè se lajan w bezwen blanchi. M ekri yon albòm anba dlo san m pa respire pa branchi. M ekri lè m gran koulè vant mwen plen ni lè m balonnen. M ekri pou sa k renmen wont ni pou sa k sanwont pou m balonnen. M ekri pou manman m lè lanmou ak fyète makonnen. Pa sou liks ni sou papa paske m pa ekri sa m pa. José depi Brezil, PIC lè m ap ekri, mixe pi lè m ap ekri. Pral pase nan inivè lan, pou jwenn vè lan se. Ou konnen mesye sa gon plim majik, hein. Reggae, m ekri dwat, m ekri goch, dè dèfwa m ekri bege. Ou ka di wa, ou ka di wouch, bèl pawòl ekri ti pat mouch. Ou anvi fè la ptit kwiyè pandan mwen m ap ekri ak louch. M ekri fawouch, m fè sispèk menm sa k pa t louch. De twa kat touch, m ekri pou m fè bri, pou m pèse, m ekri katouch. Ekriti n pa dekri aksyon, n ekri nenpòt sa n jwenn e lè n pa jwenn chabon n ekri ak sann e nou pran sann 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 pa gen ide swisid blese dwèt e krak sann gen nèg ki ekri fo e sou tèt o a n met aksan. M pa ekri sou mal, m ekri pou nou pou nou byen oubyen si w te fache avè m, m ekri pou nou pou nou byen. Mo yo konn mal ekri, men lè m ekri pou m pale de nou m dekri nou byen ke m ekri gran ke m ekri fen de kòmansman jiska lafen. Konnen m p ap sispann ekri ke m nan richès kou nan lafen. Anfen, m espere ke m p ap ekri an ven nan rekri san fren yo di m fon a wout ko 8 bar m ekri 20. It's the P to the I to the C. Yon MC, yon ekriven. Ekri an gwo e an detay. Ou konn gen bon twal, fòk gen bon retay. Rising on the beat, yo hype. Word is born, word is born. Ekri nenpòt sa n jwenn, lè n pa jwenn chabon, n ekri ak sann. Yes, lè m ap ekri de PIC, medam, mesye, pa bliye ke nou raple w show sa rele show sa myen, nou pa met tèt nou, nou pa bay yon karaktè egzakteman, jisteman nou rele show sa myen, poukisa? Se paske nou pa vle limite tèt nou. Lè nou di sa, nou pa vle limite paske nou gen anpil bagay ke nou vle fè, nou ka, m pa ban manti, nou se moun ki fè diferans nan medya a. Donk jan ke nou di l lan, show sa w ap jwenn nou chak wikenn. Pa bliye share live lan chak fwa ke ou monte, pataje, envite zanmi w swiv avèk nou. E Jean Paul Samuel la, anbasadè, anbasadè la jeunesse au Brésil. Epi lòt ti animatè yo, aranje nou, anpil bagay ki pral fèt. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me, Chante! Kiss and caress me. Hug me, hug me. Ki kote w ap swiv show a? Èske w pataje l deja? Hug me, hug me, kiss me. Ann pran Baky, Baky Popilè. Hug me, hug me. Yon lòt maestro ankò ki vrèman bon. And caress me. Ah. Doub blan. Lè mesye yo lage bagay sa mesye m pap ban nou manti entènèt la kraze. Baky nou tap tande la aprè ke yo te fin lanse yon mizik ki rele Koudeta te gen Wendy te gen Magic Magic Touch sou li. Ebyen mesye yo te lage rapid Woody reponn. Lè Woody te Brezil big up Woody Woodboy se youn nan jèn atis ke alò mwen se pou la premye fwa ke m te rankontre. rankontre jenòm nan. M pa nou manti, misye vrèman saj. Di yo, m son jèn men. Anpil respè. Avan menm ou dwe bay respè a. Men nou te planifye pou show a. Moun ki poko gade show mwen menm avèk Roody Roodboy la, moute sou paj Show Samy an. Epi al swiv. Nan moman sa epi n chita, n ap pale, misye di piti, m pral fè sa m kapab pou ou. Malgre misye te fatige, paske l te jwe Kaskavè, epi pou l te antre Jwenvil nan demen, ou konnen pakou a pa t fasil. Mesye yo te dòmi, apre sa pou yo te pran avyon pou antre Jwenvil. Big up Bazil, malgre bagay yo pa fin twò bèl nan moman, m pap janm bliye w man. Anpil respè brother. Men ou mal tann Roody Roodboy nan otèl la, se konsa ou chita malgre misye fatige, li di piti m ap ba w bon entèvyou a, m pa ka kite Brezil, m pa fè l avè w. E se sèl mwen, etanke jèn animatè nan Brezil, ki fè pi gwo sakrifis pou kite Santa Catalina pou rantre Kaskavè, apre sa pou antre Jwenvil, bagay yo pa t fasil. Mwen fè yon sware sou de pye m. Big up Mako, kameramann mwen. Gen moun ki pase, mesye. M panse gen yon jou k ap vini, l ap yon bèl temwanyaj pou mwen. M konnen nan moman sa a. Sa ti nèg di? Sa ti nèg di? Men nou la, pi rèd, paske n gon rèv. Ebyen, rapidman, medam, mesye, m ap envite nou tande Zokoko de Roody Roodboy, featuring PJ, epi Master Brain. Chante! Refinel Edouard, depi São Paulo. Men ni, men vibe la, nou chanje. Brr, brr. Show Samy an depi Brezil, jan nou konnen la. Epi, semèn pwochèn, n ap gen entèvyou avèk Fredlin François. E pa bliye ke fòk nou share live lan pou plis moun kapab swiv nou. Epi n ap salye Mak Lakay, ou menm ki bezwen mayo Ayiti, alò, m te kapab di l konsa, men stil pa nou an diferan. Nou pi bèl, nou pi fre, nou pi orijinal. W ap kapab antre an kontak avèk Samy nan peyi Brezil, nan Santa Catarina. Ok, e jan nou di an, donk ou menm ki bezwen bon mayo mak lakay, tcheke Samy, w ap jwenn mayo pa w la e orijinal, nou pa nan fake nou menm, e nou menm nou gen l an gwo. Moun Brezil, pou antre an kontak avèk nou, 98 28 10 31. Mak Lakay pi gwo sponsò. Epi pandan n ap pale de sa, epi m se yon jèn atis pent, pandan ke n ap gade pa dèyè m nan la, n ap wè yon tablo. Sa vle di nou se yon atis konplè. Nou fèt tou atis nou menm. E kote l soti a? Chante! Fredlin François li menm, ki se yon jèn atis ki pran nesans li nan lakou Okay. Misye fè anpil efò. Misye konn fè beat tou. Beatmaker. Mesye sa, li featuring a Fantom, pou moun ki pa rekonèt li. Li soti album li ki rele Nonm se mizik. Semèn pwochèn, n ap gen pou nou fè entèvyou avèk Fredlin François. Pa bliye share live la pou nou, silvouplè. Gade, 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 gade. Rapidman, m ap envite nou tande Fredlin François avèk mwen e nan show Samy aswè a, Fredlin ap gade nou la. Ki se le temps des cathédrales, Fredlin François. C'est une histoire qui a pour lieu. Enjoy, enjoy. Share live la pou nou, silvouplè. Fredlin, big up. Big up, big up. Pa bliye, pa bliye. Randevou a chak week-end avèk Samy. Artistes anonymes de la culture ou de la rue tenteront de vous la transcrire pour les siècles à venir. Il est venu le temps des cathédrales. Le monde est entré dans un nouveau millénaire. L'homme a voulu monter vers les étoiles. Share live la, Fredlin. Écrire son histoire dans le verre ou dans la pierre. Pierre après pierre, jour après jour, de siècle en siècle avec amour, il a vu s'élever les tours qu'il avait bâties de ses mains. Les poètes et les troubadours chantaient des chansons. Petit riche, w ap rich kanmenm. Piske w fanatik Samy number one. Yo, m pa gen talan sa non, Fredlin. Men sa m ka fè, men sa m ka fè. De la ville. Se antre, se faya, se vagare, la fin de ce monde est prévue pour bientôt. Woy! Gad yon chalè nan cho Samy an! Jèn animatè, animatè k pi jèn nan moman. Marie Joseph, merci infiniment. Gen moun ki konprann wi. Gade yo di m nan mwens ke 1 an plus tard, Samy pral mèt Brezil la. James, bon bagay. Merci, pataje. Wouh! Cho k pi cho a, pi bèl cho nan Brezil la. Gad animatè kè ou sote. M pa vin pran plas pèsòn mesye. Gade Fredly mesye, nèg Okay, Billy François, nèg Okay. M pap di sa nou genyen mesye. Mon nèg cheri, men pitit gason, share live lan. 11 heures passées de 10 bonnes minutes dans tous nos studios, mesdames, messieurs. C'est votre show, show le plus chaud, show Samy, hein, depuis Brésil. Hein. Tous les week-ends, avec l'homme qui fait la différence, l'ambassadeur de la jeunesse haïtienne au Brésil. Chochonet, animatè, manman, yo di m lòt semèn, p ap gen lòt animatè ke Samy, tout moun ap vin anba live sa. C'est le retour, mesdames, messieurs. Mwen di yo fè Fredly. M pa konnen non, papa. Antouka, m byen yon nèg ki rele Billy. Misye isi. Menm ti bagay la. Nèg Okay toutan. Bon bagay. Tan ap pase, mond lan ap chanje, lè yo fin ale, egzistans Bondye inyore l. Tan ap pase. Se konsa jan n wè l la. Se konsa nou toujou fè l. Nou vrèman diferan. Cho pa nou an, karaktè pa l, se pase mizik k ap fè it nan moman, pale de jèn atis yo, e sitou sa nou pral fè lòt semèn nan, gen pou n antre nan aktyalite jèn atis nan peyi Brezil. Epi mesye pwomotè, kòmanse fè travay nou. Fò m di nou mak lakay, mak lakay pou moun ki rekonèt li, ou menm ki ta renmen fè biznis, achte mayo sa yo, an gwo, ou kapab rantre an kontak avèk mwen dirèkteman, paske se mwen menm ki anbasadè a, ebyen mwen ki responsab bagay sa yo nan peyi Brezil. Jimmy Design! Ban m salye kèlke moun la. Michael Guerrier, Stenio, kòmante pou mwen nou. Daniel Philippe, Piti Rich, Rigan, di m ki kote n branche, rele m anbasadè a. L'animateur moman. Gade, gade, gade valè gwo animatè k pral pran ban. Sèlman, sèlman 22 zan, epi piti a gentan raje. Epi fò m tou di nou, m ap fè yon rapèl de sa. E pou sa m konstate, nou menm jèn talan tankou m yo, pa janm neglije. Toujou travay ak fòs, toujou kwè nan tèt nou. Paske bagay yo pa fasil, men yon jou, n a temwanye Paske e gen moun, wè nan mo, jan m kòmanse show m nan la, gen nèg ki te pi mal. Mwen m moute nan gwo nivo. E pa pou dyòlè m ap di sa. Tout gwo animatè nou wè nan moman yo la, yo pa t nan nivo sa m ye la. Jamè! Ebyen, jodi an m ap mande nou pou nou kòmanse ede m. Kòmanse pataje, pataje. Menm jan ak Kadilak. An palan mesye sa Brezil la la, li nan São Paulo. Maten m t ap pale a frè l la. Pwoblèm, pwoblèm. Mesye a pa gen lòt moun avè l. Pou l tout, pou l ban m tout enfòmasyon menm tan l pa gen. Podyab. Anbasadè a, ekri anbasadè anba live lan. Epi share li ankò. Like li. Tankou m ap di mesye, gen anpil jèn talan isit. Ann fè yon lòt bagay. Ann chanje imaj la. Epi pwomotè k ta bezwen jwenn kèk atis, antre an kontak avèk mwen. Tankou Me Fredlin François la. Ann wè kòman n fè yon bèl pwogram. Jan ke m ap di nou an, bagay yo pa fasil. Ayisyen men kòman yo ye. Yo renmen wè lòt ou rive. Men wè tout sa w kwè, pèsevere, pèsevere. On jou y ap pale de ou. Lòt semèn yo pral pale de Samy sèlman sou entènèt la. Gade lòbèy ki pral gen. Epi mezanmi gade, gade, gade ti nonm sa. Gade, gade, gade piti a. Gade vokal la pou wè. Gade lòt semèn m p ap fè live pou nou wè vizaj m ankò. Paske gen anpil moun ki gade m. Yo di a yon timoun wi k ap anime konsa. M ap rete dèyè kamera. M p ap kite nou wè m ankò. Pou nou ka kontinye gade. Moun ka panse se yon pèsonaj. Depi Ayiti nou konn fè l. M ap salye PDG Hugues Castor k anba live lan. Refinèl ou konn sa n te konn fè deja. Chante! 11 è pase de 17 bòn minit de tout nos studio. Kounye a m anvi bay mizik ke w anvi tande, kòmante. Gade, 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 gade. Ok, jan ke nou anonse l la, e anfèt nou konnen show sa a se pi gwo show ki anndan peyi a. E jan ke m di a, mezanmi, e pa fòt mwen. Fò m di nou se yon pasyon k ap mennen m. Menm si nou pa wè m live, jan nou wè m anndan studio a la, e konsa, menm lè nou pa janm tande m, m antre nan studio m la, m mete mizik mwen la, m anime, m fè tout sa m gen pou m fè, m pale ak tèt mwen paske se yon pasyon li ye. Menm jan avèk Fredlin, chak jou l nan studio, chak jou l ap fè yon bagay ke li santi l renmen. Donk pèsevere, toujou kenbe sa w renmen an, fè l pou fè tèt ou plezi paske gen de moman w ap viv, ou wè sa w renmen an, toutan ke ou pa reyalize rèv ou, ou p ap santi w akonpli misyon w sou tè sa. Depi yon pwomotè bezwen Fredlin François, kontakte m. Ann fè biznis. One, two, one, two, ah. Show up. Pa bliye ke dezyèm albòm Trouble Boy la, m pral nan peyi m pou yo. 15 novanm lan sòti. E m ap envite nou tande Marasa. Marasa de Trouble Boy. Marasa, marasa. Souvan yo di moun damou yon sèl fwa, men se pa tout lè moun ka fè yon sèl chwa. Anndan kè m gon tristès, m ap pote yon sèl kwa. M pale a plizyè fanm, nan tèt mwen gon sèl vwa. Yeah, yeah! Cho k pi cho a, avèk Jean Baum Samuel, l'ambassadeur de la jeunesse haïtienne au Brésil. Sa m vle twonpe l yon sèl fwa. Li ka enposib paske m gen defo. M pa vle pran nan trouble si li chaje boy. Mwen vle yon fanm kou èl, yon fanm ki bèl, yon fanm fidèl mwen vle. Li ka enposib paske m gen defo. M pa vle pran nan trouble si li chaje boy. Mwen vle yon fanm kou èl, yon fanm ki bèl, yon fanm fidèl mwen vle. Marasa. Tous les week-ends, 10 heures. Show Samy en live. Mouri nan kansè, m kriye chak lè m sonje. Fò menm jan avè l, se sa m mande Bondye. Tcheke youn, tcheke de, yo di m yo se zanmi. Yo fè m pase pou blag, yo di m yo se fanmi. Yo di m sa m ap chèche, mwen di m ap chèche yon kout kè. M tcheke sou Instagram, m tcheke sou Google. Big up DJ. DJ C, rappeur courageux. Li ka enposib paske m gen defo. M pa vle pran nan trouble si li chaje boy. Mwen vle yon fanm kou èl, yon fanm ki bèl, yon fanm fidèl mwen vle. Marasa, m chèche yon Ok, jan ke nou di l la, donk an fèt, medam, mesye, jan ke nou wè l la, e an fèt, mizik sa, mesye yo genlè fè bagay, yo met dwa dotè sou li wi la. Li pa kapab. Jan ke nou wè a, se cho pa w la. Ok, e mèsi tout le monde paske nou toujou rete konekte avèk Samy e ki nan peyi Brezil, eta Santa Catarina nan vil Xaxim. Egalman se la ke nou menm nou relax nou, n ap travay e n ap pote anbyans lan pou ou. Pa bliye ke non pa m se Anbasadè a. Si w bliye non m, rele m Anbasadè a. Rapidman, n ap fè yon fason, n ap fè yon ti pale, yon ti rapèl de djaz ki genyen nan peyi Brezil la, jan ke nou te di l la. Djaz sa rele Katlas, aswè a la menm, aswè a la menm. Nan Dallas Night Club, nan Joinville, mesye a fè grand premyè yo. Pou la premyè fwa. Jan ke m di a, se 30 reais. Si w an koup, w ap peye 40 reais. Alò, se yon djaz konpa mesye yo mete sou pye. Gen 2 lòt djaz ankò. Gen youn Koulitchiba. Men m ap vin avèk bòn enfòmasyon pou nou semèn k ap vini. M pa vle pale sa m pa konnen. Men djaz sa nou gen tout enfòmasyon de li. Epi nou vle pale de mesye Joinville, pa Joinville non. Koulitchiba k ap goumen nan pwogram yo. Anfèt, mesye, nan Brezil la, la, se sèl nou menm ki plis goumen nan pwogram, fò nou evite sa. Mwen menm, jan m di a, mwen menm, si mesye yo t ap fè yon, yo te vle fè yon bagay ki te plis, yo te ka sòti de mòso mizik epi yo anonse grande première la. Donk, lè yo sòti de mòso mizik lan, donk, anfèt, yo te ka fè moun yo toujou peye antre. Oubyen si yo te vle kontinye fè moun peye antre, yo te kapab envite yon lòt djaz vin jwe pou yo, menm si petèt yo te gen dwa pa rantre tout kòb la, men anfèt, yo te ka fè mwayen jisteman pou moun vin dekouvri djaz la. Donk, Kadla se youn nan djaz ayisyen ki fèk nan Brezil. Share live la pou nou. Ok, donk, pou moun ki pa rekonèt nou, donk, jan nou di an, e nou toujou la chak wikenn. Pa bliye ke pi gwo sponsor ke nou genyen nan peyi a la, se Mak Lakay. Mak Lakay se yon sòt de mayo ayisyen ke nou kapab wè e k ap fè aktyalite nan moman, e konpayi sa nan peyi Chili. Donk, nou gen pou nou resevwa yon gran kantite nan men mesye yo pou nou kapab vann pa bò isit Brezil. Ou menm ki nan Brezil, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa vil ke w ye a, ou kapab rantre an kontak avèk mwen, Samy. W ap ekri m, epi n ap negosye kòman w ap jwenn yo. Depi w fè depozito a, ou gentan depoze kòb la, ou bay non konplè, w ap jwenn pwodui w lakay ou tèt dwat, san pwoblèm. Ok, donk, pou nou di ke nou pral fini avèk show a, mèsi paske ou toujou la pou nou. Randevou a, l ap sèlman la pou demen swa, e fò m di nou se yon pasyon. Dezole si toutfwa ke nou pa wè m kèlke moman, men m swete ke m p ap bay reta ankò. Gras avèk chak grenn moun k ap gade m la, n ap toujou pataje live yo. Donk, pou m fè yon ti rapèl de sa nou t ap pale jodi a, nou pale de Fredlin li menm ki sòti albòm li ki se rele Nonm se mizik, ki gen 15 mòso sou li. Epi nou t ap pale de djaz ayisyen an ki nan Brezil la, la aktyèlman la, aswè a la menm, pandan m ap pale avèk nou la, mesye yo ap depoze konpa, entèpretasyon alò. One, two, one, two, ah. Epi nou gen Big Nose ki nan studio pou afè Petro Caribe. Mesye sa yo nan studio la avèk yon bèl vèsyon, hein. Marno depi São Paulo, se yon jèn atis ayisyen isit ankò, ki isit Brezil la la, ki ap chante an pòtigè, ki nan studio. N ap gen pou nou pale, pou nou dekouvri tout jèn atis yo. Alò mwen di nou objektif show sa, nou la pou n fè dekouvri jèn talan parèy mwen yo nan peyi Brezil la. Epi mesye nou menm k ap fè pwogram yo, toujou pran kèlke jèn atis nan Brezil fè jwe. Tout lòt peyi nou wè, anpil Ayisyen ki fè gwo djaz konpa. Nou ta di Lèzetazini. Mesye, fò n ankouraje jèn talan yo. Menm jan avè m, menm jan a Fredlin, menm jan avèk rapè kouraje. Nou bezwen anpil ankadreman. Paske se nou k pral ranplase lòt mesye yo. Pandan ke n ap fè sakrifis, nou pa janm dòmi. Mwen menm dèfwa dèfwa m pa ka live, men m toujou ap panse avè l. Paske se ma passion. Merci tout le monde. Se te Show Samien depi Brezil, Santa Catarina, nan vil Xaxim. Pa bliye pataje, kòmante, envite zanmi w an swiv avèk nou. Semèn k ap vini, nou gen pou n fè entèvyou avèk Fredlin François. Epi n ap vin avèk kèlke enfòmasyon pou ou de nouvo djaz ki gen nan peyi a. Show sa n ap jwenn li chak wikenn. Merci tout le monde. Ciao, ciao. Non pa m se Jean Bart Samuel, ambassadeur la jeunesse. Nan peyi Brezil. O Brezil. Bring it down now.